Pèp ayisyen, nou pral kriye. Nou pral manje tè, wi. Cheri, ou konnen m vrèman renmen w, fè m renmen w anpil. E vre, bebe. Wi. M renmen sa, m espere ke w kenbe pwomès la. M pa ta renmen pèdi yon bèl zanj tankou w. Ah non, ou pa bezwen pè. Ah, dakò cheri. Eskize bebe, m wè moun ap Bagay la pral grav. rele m. Yon zanmi. Alo. Bonswa. M okipe la, m ap pale avèk yon moun, m ap rele w talè. Mèsi. Kiyès moun sa cheri k rele w la? Kwè m di w sa deja cheri, se yon zanmi. E Johanne ki rele m cheri. Yon zanmi? Epi tou di l ou chita w ap pale avèk yon moun la. M di w sa deja cheri. E m di w pwomèt ou deja cheri m p ap twonpe w. Ki prèv ou vle m ba ou cheri pou m montre w ke m p ap twonpe w? Oh non, m panse w te ka di l ou ansanm avèk mennaj ou oubyen madanm ou kèlkonk. Men m di w sa cheri, e Johanne se yon zanmi cheri. De ki lakyèl de Johanne? De ki lakyèl de Johanne? Tout on avèk Johanne sa, on Johanne, Johanne. Men cheri, ok dakò, pa gen pwoblèm cheri. Ou vle m ba w prèv ke m pa ansanm avè l? Li se yon zanmi li ye pou mwen? Oh wi, m pale w twòp pou Johanne sa. Ki prèv ou vle m ba ou cheri? Ba l pwazon. Oh cheri. Nono gade yon sezisman. Baba. Est-ce que c'est la fin du monde?